bagay. Bon, sa fè de m genyen cheri. Ti lajan nan men m, pral boule w cheri. Pral boule w. Byen pase, m pral di medam yo sa la, epi n ap byen pase cheri. Ah bon, m genlè kay la m p ap rete non. M pral di medam yo sa pou n ka prepare fresh pou n ale. Ah, hey, m sa zen, m byen jere zen sa cheri. Kote medam yo? Oh, oh, oh. Mezanmi, kote medam yo pran la depi maten an la? Mwen annik m fè yon ti kabicha la, epi m ap chache medam yo la, m pa janm jwenn medam yo. Kounye a la, Fara pati, epi pou Dafra pati ankò. Mezanmi, ala pay pou leki pay k ap pase pay anba kay pay, mezanmi, Bondye. Mwen menm pè ala pay, mwen pa ka fè anyen. Chak jou mwen leve, mwen santi m pa ka sipòte ankò. Pou medam yo chita la a, pou yo fè yon bagay pou mwen la a, m pa janm wè medam yo. O Bondye, kòman m pral fè la? Kote medam yo? Si yo te vini la a, yo ta fè kèk bagay pou mwen la a, mezanmi. M deja granmoun, granmoun anwen. M pa ka fè anyen, Jezi. O Bondye. Oh, epa Farah pa janm chita la tout la jounen se kouche senpleman. Kisa l genyen mezanmi? Fò m ta konn sa l genyen. Ban m rele l. Farah! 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 Oh, e l pa janm reponn. Farah! Wi? Vini m pale w silteplè. Chita non. Epa m wè w nan kay lan, ou pa janm pale, ou pa janm chita deyò epi se kouche ou kouche senpleman. Kisa w genyen? Di m kisa k ap pase w. Ou konnen, m la wi, m poze. Kòman w poze a? Di m non, pale ansanm avèk kouzin ou, di l sa w genyen. Ah, ou konnen, m la, m poze dousman. Ou poze dousman konsa? Anben, ou konnen. Ou pa panse se yon bagay mal rive w, se papi m ki pral lakòz sa, se pa. Vrèman, se papi ki lakòz, piske gon bagay mal k ap pase, yon bagay k ap pase, m pa renmen l. Ah bon? Kisa k ap pase w? Di m kisa k ap pase w? Ah, bagay la ban m pwoblèm. Bagay la ba w pwoblèm, m pa ka konnen l? Non, ou ka konnen l, men m pa ta vle w di tonton m sa. Non, ou mèt fè m konfyans ke mwen m p ap di l sa. Ou konnen tonton m ap kale m. M pa vle w di tonton m sa, pou tonton m pa kale m. Ou mèt fè m konfyans, m p ap di l sa. Ou konnen, yon ti nèg, m renmen l anpil. Men li pa vle pale avè m menm. Serye, bon m apwoche pi pre w. Kòman sa? Ah, m renmen l anpil, li pa vle pale avè m menm. Yon moun m pa renmen, se li. Se li menm k ap pale avè m, men m pa renmen l. Moun nan, m renmen l anpil. Ebyen, sou kijan l rele menm? Ah, si m di w non, piga w di tonton m sa. Non, te kwè m di w fè m konfyans. Kijan l rele? Wodson. Oh, depi sou non an m gentan wè se yon bo ti gason, men m pa ta vle li vyole konfyans. Bagay sa gon pwoblèm ladan l, fò m chèche yon jan pou m jere sa paske ta men santi m rive nan yon pwen papa m byen kite mouri, manman m mouri, li kite yon ti sè pou m jere. M sot tcheke travay la, m wè bagay la gon jan biza pou mwen. M pa konprann. E pa depi m talè a m rantre la, m pa wè Nayou. Nayou! Nayou! Wi! M pale w cheri. Kòman w ye? Chita kote w la. Kòman w ye menm? M pa pi mal, se yon tèt fè mal. Kouche m te kouche anndan an. Sa k pase? Yon tèt fè mal mwen gen depi maten. Ou pa manje? M manje wi. Sa vire pou gade m non. Genlè w gon pwoblèm. M pa gen anyen. Ban m di w byen freo. Ou konnen ou fè m pè w? Non, w pa bezwen pè m. Konn si. Gade, inik zanmi pou ta va gen, se mwen menm. Konn si, menm ak on fi m ap pale, fò m di w sa m ap di ak fi a. Li pa jèn non. Non, cheri, kite m di w. Kite m di w yon bagay. Ou wè si w ta bezwen gon zanmi, inik zanmi pou ta va gen, se ta va mwen menm. Ou konn rezon ki koz? M ap ba w rezon ki koz la. Se pa paske m opoze a sa w di a non, kite m ba w rezon. De lè moun ou frekante a gen yon mòd vi li frekante, se li menm l ap vle pou ladan li tou. E pa sa m swete. Men ou menm ou ka gen zanmi, ou ka gen pil fanm k ap rantre anndan kay la, mwen m pa ka gen moun zanmi ansanm avè m. Depi m anndan kay la ansanm ak ou, èske ou wè janm gon fi k vini la? Ou di. Tann mwen, sa pou lari. Akoz de ti sè m ou la, m respekte w. E lè fini ankò, kite m di w yon bagay. Ou anvi fè menaj? M pa di m anvi fè menaj non, men m ka gen yon zanmi ki vin wè m. Zanmi k vin wè w? Wi. Isi a la nan bout chanm kay m nan? Deyò lari a m ta pe chita ansanm avè l. Enben se pou sa menm m di w piga w gen zanmi an. Gad on koze. Pa di m sa, m te fè w pa di m ap derespekte w non, men nan jou sa w ap pale ansanm avè l la, ou konnen w fè m nève. Ou te bwè maten an? Di m byen. Ou konnen m abitye bwè deja. Non m wè w eksite. Ou wè kite m di w yon bagay, an nou trè rilaks pou nou pale. Ou wè lè yon gason di renmen w, ou konn ki avantaj l ap chèche? Anvan w ma chérie, m gen lanmou pou ou. Lè fini, m tèt m ap fè mal, m pa ka chita pou anpil pale. M wè w pou m seri son makak, ou mèt tou kale yon fig mete nan bouch m chak granm maten wi. Nayou, vin chita la m pale ansanm avè w. Eeyy, gade yon pwoblèm. M antrave jezi. Non, li pa vyole konfyans mwen. Paske m renmen l anpil. E vre, jenn gason kounye a pa renmen fanm non. Si sa w genyen anba jipon eli yo vin pran apre sa yo ale. M panse mwen menm ou menm, papa w mouri, manman w mouri, pou ta met tèt ou sou zepòl ou pou ta konn sa pou fè, epi tou se nan pwogram ou lage tèt ou. Sa pa anyen non. N ap al chache kote medam yo ye la. Mezanmi. Mwen toujou ap veye nou, veye nou, veye nou. N ap jwenn anba nou tou. Lè m ap fè sa ap di nou pa konnen lè n ap fè. Medam, kisa m tande konsa? Kisa m ap jwenn anba nou konsa? E pa ou non, papa. Mezanmi medam, depi maten la m ap chache nou. M pa ka jwenn nou medam. Kòman nou ye la menm? Nou anfòm wi. Ay timoun mwen yo, m santi m la. Depi maten la m pa janm wè nou. E kouman nou santi nou ye menm menm menm? Farah, kòman w ye menm pitit anm? M la wi tonton. Ayayay, Dafka pitit ma, nou konnen se papa nou mwen ye? Wi tonton. Ok, Farah, ou te rekonèt papa w? Non tonton. Ou te rekonèt manman w? Non tonton. Ou konnen Farah se mwen menm ki papa w isi a, se mwen ki manman w. Ale di, mwen vini la pou m ba w de konsèy ansanm avèk Dafka. Paske Dafka se pitit mwen ye, ou menm se pitit mwen ye, se pa vre? Wi tonton. Sa di, e mwen vin di w konsa la. Sa vle di gon jan yon seri de jan m wè medam yo ye nan lakou a, y ap mache nan lari a, m pa ta renmen e tankou pou nou ta menm jan ansanm avè medam yo. Se ke mwen di nou konsa tou, e lè n ap mache nan lari a, se pou nou konn kòman n ap mache. Paske m peye lekòl pou nou, mwen fè tout sa ki bèl pou nou. Gade kay mwen fè pou nou timoun a mwen yo, gade bon ti kay nou m fè pou nou, e pa vre? Gade bèl ti rad an nou, nou santi nou bèl nan lari a. Ale di m pa di nou pa fè mennaj non tande timoun an mwen yo. Ale di m pa di nou pa fè mennaj men lè n ap fè mennaj la se mwen ki pou di nou me ki mennaj pou nou fè. Mwen menm se mwen menm ki granmoun lakay la, se mwen menm ki pou di me sa pou nou fè, me sa pou nou pa fè. E lè nou ap fè mennaj la se mwen k ap di me nèg mwen renmen pou nou an. Nou tande? Paske mwen menm mwen gen manman m avèk papa m lan. E sitou pou mwen lè mwen t ap fè Dafka se yo menm ki te vini, yo te di konpè a lapay, men yon fanm m ap ba ou pou fè yon timoun gade kouman m fè Dafka bèl. Nou pa wè? A di la mwen di sa, e tankou nan kay la la mwen fè bèl ti kay nou pou nou la, men li la gade mwen met ti televizyon nou pou nou, nou pou nou kab gade pou ti vakabon pa vin fè rans ak nou. A di m yon seri de timoun vakabon e cheve pikan pikan mwen m pa dakò sa yo. Nou tande? Èske ou tande Dafka? A di m sèke m ap mare ti bouch ou, sa di sa m ap di a li pa konsène. A di kounye a se m bò telefòn ou la, sa vle di pou m konnen lòt semèn nan la m p ap ka sipòte w anndan kay la. Ou tande Dafka? Èske ou tande sa m di w la Dafka? Fara ou menm tou. Fara sa w mete la menm? Rad ki sou li papa, e pa rad ou. Dafka tande. Mwen menm se mwen k papa nou anndan se mwen kap kòmande nou anndan. Si m di Fara pa gen dwa met ti bout rad sa yo, li pa gen dwa mete yo. Sa di, kounye a lè nou mete ti bout rad sa yo, lè nou rive deyò a, ti vakabon an pral rele nou, epi kounye a la lajan lekòl nou te depanse pou nou an tout fini. Papa e anndan kay lan li ye ansanm avèk rad. Anndan kay la se anben se anndan kay la. Piga nou fè atansyon moute m la. Wi, papa, se ou ki vle pale anpil paske e anndan kay lan li ye. Li pa mete yon rad pou l soti deyò pou l koute. On nèg Dafka mwen di ti rad sa yo pa pou kounya la. Lè nou mete ti rad sa yo, kounya la n ap fè m pèdi lajan lekòl yo, e pa vre? Non papa, ou pa pèdi lajan lekòl. Sa di anben timoun mwen yo, mwen di nou sa. Sa di nou fè tansyon moute m la. E nou konnen m gen tansyon ki wo, e pa vre? Mwen se granmoun kay la mwen ye. E men sa m ap di nou. Sa di nou menm, nou de timoun. Sa di, Fara lè w ap fè bagay sa yo, Dafka pral kopye sou ou. Èske ou tande sa m ap di w? Li pa fè anyen non, papa. Nou di nou pa fè anyen, medam. Non, papa. Nou di nou pa fè anyen. Ni piga lòt semèn nan pou m tande kounya la, nou soti deyò la, kounya pou ti vakabon cheve pikan sa yo ap vin di m, o, men yo te wè Dafka deyò a, yo te wè Fara deyò a. Medam, konsa m ap fè nou, konsa, konsa. Dayè m deja granmoun, granmoun nan wi. Piga nou fè tansyon wè konsa. Nou tande sa m ap di nou an? M ap fè nou konsa, konsa. Ou gade bèl kay mwen fè pou nou an, kòm di nou gade televizyon, radyo nou mete pou nou la, ti miwa nou an televizyon an kòm mete pou nou, si sa fèmen, pou nou ka gade la, pou nou ya la, pou nou di m nou fè zanmi deyò. Bon, Fara, ou konn sa m ap di w? Premye e dènye tou ou di m konsa w fè yon zanmi lakay la. Piga w janm kite bagay sa soti nan ti fèy bouch ou pou w di nonm nan ankò non, ou tande? A byen oke. Ti fèy? Se vre, nan bouch ou. Anben oke tonton, pa gen pwoblèm non tonton. Oke ti bout pitit a m. Anben se konsa l ye la. A vle di si m pa te pase mizè avè w, lè manman w a papa w te mouri kite w la, jodi a ou pa t ap janm ka la gade kouman w bèl mwen mete w lekòl kounya. Ou konnen pou w ap fè bon bagay pou tonton. E pa vre pitit an? Wi tonton. Anben oke pitit an mwen. Mèsi. Anben piga w rete deyò a non para. Wi tande ou konnen si w jwenn yon ti ze kote yo bouyi achte pote pou tonton tande. Dakò tonton. Anben oke pitit an mwen. Bon papa e pou sa w te voye l deyò a pou l te achte ze. Di m non papa se pou sa w te voye l deyò a pou l te pote ze bouyi pou ou? Men depi maten an la tou Dafka. Pou nou ya la m ap pale avè w tou. Wi mwen di l pote ti ze a pou mwen. A vle di. E m dakò wi ou di pa pote ti ze a pou mwen, e pa vre? A di ou dakò pou pa ban m wi. M pa di pou l pa pote l pou ou papa men ou pa ka di l konsa pou l pandan l sot deyò a pou l pote ze pou ou. Gade Dafka, m pa ta men granmoun. A vle di gade bab an wi, gade kouman w bèl timoun. A di la si se ou ki te soti, ou te jwenn kèk bon ti bagay, ou pa t ap pote pou papa w, e pa vre? M t ap pote pou ou papa men ou pa ba l lajan pou l te pote pou ou. Bò kote w pitan wi pou nou ka pale. Kenbe wi. E, a di la men sa m pral di ou. Mwen wè Fara li menm, li pran yon gwo koutim nan kay la, mwen wè koutim ke li pran an, se pou l ka vin gate w nan kay la. Kòman pou l gate m nan, papa? Manje m ye l ap gate m nan. Oh, Fara sa w di a? E pa ou non, papa. Ok pitan, m konnen w p ap demanti papa w, e pa vre? Wi. A di la, m pa dakò pou Fara ta vini la pou l ta vin gate w, gade kouman w bèl, ou met bèl ti pantalon. Ti pantalon sa w pa ka di m konbyen m ta achte l pou ou. An papa menm ke 25 goud ou ta achte l pou mwen, e pou mwen ou ta achte l pitit ou m ye. Non, li koute 5 dola, li pa koute 25 goud. Tande pitan. 5 dola, 5 dola ameriken? Bon, m pa konnen sa ki m te. 25 goud papa. Fara m pa dakò lè w ap demanti mwen an. Ebyen bon si e vre papa. Ah ok. Ebyen Fara pa gen pwoblèm, m ap sòti la. M pa konnen, pita m ap vini fè manje lakay la klin anpi netwaye anndan, netwaye vye televizyon an, netwaye televizyon sa kanpe la ankò. Ou tande? Ou te sipoze pran yon sèvant la wi papa. M a gentan pale pita wi, m ap vini tande. Ok papa. Mezanmi, timoun yo ap, adye Bondye, timoun yo ap fè mwen mouri nan kay la. Timoun nou yo la, yo pa menm la, yo lè yap fè yon bagay, yo pa janm di men sa yap fè, yap pati, timoun yo ap tiye mwen nan kay la Jezi oh Bondye. Sa pou moun te fè pou nèg sa la menm, se pa yon pwoblèm. Li annwiye Fara, talè yon nèg bon pral mennen sou li anndan kay la la, tansyon ap touyel nèt ale. Bon deja wi, m bezwen rele w nè ankò. Bonswa. Bonswa. M trè byen wi. Ki bò vant mwen lwen isi a? Silvouplè m ka wè Nayou? Nayou? Se jan de zanmi sa yo a Nayou ap fè ki fè m ap pale ak li talè a la li leve vire dèyè l ale a. M pa nenpòt moun non, se kondisip lekòl mwen ye. Nan abiman w la ki di w pa nenpòt moun? Non m pa nenpòt moun. Non, moun legliz ou ye? Wi. Wi, wi. Nayou te di talè an mèt kalo grenn fig mete nan bouch ap dore. Non, m pa nenpòt moun. Se kondisip lekòl mwen li ye, jis m te vin wè l. Silvouplè m ka wè l? Nayou! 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 Ah, gen pwoblèm nan mezon an. Nayou! Men sa k genyen ankò? Oh cheri! Bonswa madanm. Anpi depi talè ou pa rele m anndan an. Non ou konnen, lè w rive, mwen fè w la, m mande l pou ou, se pale l ap pale lè. Sa se zanmi m, m pa ta pitit. Èske m ap kaloke fò fè tout bagay sa yo? Mwen m ap tou prezante l yon fwa, se Fara, Fara se frè m. Ti Nènèl. Bon, Ti Nènèl, mwen m se Fara. Manman m mouri, papa m mouri. Se a yon tonton m ye. Kay yon tonton m ye. Yon delenkan? Non, m pa delenkan. Ban m di w byen Fara. Se mwen menm ou te vin wè e pa esplikasyon ou te vin ba frè m nan la. Nayou, silans. Ebyen, nou rantre anndan pou n pale. Non, m pa p antre anndan non, m ap soti deyò. Anndan chanm mwen o. Tann mwen. Lè fini ou pa gen esplikasyon w ap vin ba frè m nan la. M pa konprann. Lè fini yon plent ou vin poze. Kay isi a pou ou ye oubyen pou mwen menm? Epi Nayou ban m di w, m pa vin rete. Jis m te vin deyò pou m te sòti an. M te vin deyò pou m sòti an, ou sou pral chanje pou m sòti an, ou pral chanje pou m sòti an. Epi jis m ale. Pou w sòti jodi a sou fyèl mwen m ap pase. Swa w kòmande la oubyen m kòmande. De nou, chwazi yonn nan nou. Ban m di w yon bagay byen freo. Ou panse paske w ap mantène m nan ou ka fè tout sa ou vle? M di w w ap chwazi. Swa ou kòmande isi a oubyen m kòmande. M p ap antre anndan chanm nan. Jis ale chanje yo pou n ale. Si w pa Kote? Si fò w pa dakò, jis nou prale. Madmwazèl, madmwazèl, pa di m fò w. Ban m di w freo. Mèsi. Kòmsi Nayou, kite m di w. E demen kant sa w mennen la, ki mennen w nan eta sa w ye la. On timoun, ou on timoun li ye? Si ak on timoun nan, ou pa sa kan w ye la. Kounye a w ap gade sou. Non, tann, de twa rele pa yo, e pa sa w ap mete, se yo ap mete tou. E pa rad yo ye? Pa! Pa? M pa kapab. M pa di w pa kapab. Enben. Enpi gade. Ah! Gade nan kisa m pran mezanmi. M gen pwoblèm. Jan bagay la ye la, kite m oblije pran lari mwen. Hey! Gen de jèn fi kounya. Pwoblèm. Ou konnen m gon zanmi m pa janm wè. Nan se rele m. M sanm ti lekòl mwen, jis m al lakay li, li gon frè l. Bagay serye anpil. Men fò w rele l pou ta konnen kisa l gen. Frè a, m al lakay li, frè a fè m malonèt. Frè a mete m deyò tankou chyen. Bon, m pral eseye rele l la pou m ka konnen, m pral di l m ap toujou gade li lakay la, paske konnen nou gon ti pwogram n ap pale la. Nou ka wè ti pwogram nan la ap byen pase. Lè sa pito. Ebyen ok. Alo Nayou? Kòman w ye cheri? Sa k ap fèt menm? Sa k regle? Oh, kòman w ye freo fon ti vire la? Èske w ka soti vin kote m? Wi, m ap tann ou sou galeri lakay la. Ebyen ok cheri. M ap tann ou kounya a pitit. Ok cheri. Banm di m ap vini. Hey baby! Hey, kòman? Vin la, wi. Sa k fè sa menm? Bon, m di w eskize pou sa k te pase lakay la. Ou konn, mwen pa konn kouman frè sa ye menm non. Pa gen pwoblèm non, menm ke m te wont, men pa gen pwoblèm. Ah wi wi. Ah pa gen pwoblèm. Hey, piti. Epi sa k genyen menm? Sa k regle? Mwen pa ka rete anpil, mwen di si m pa vle vin lakay la, se pa m pale de pwojè pwogram nan. Èske te kite pale de pwojè pwogram nan? Mesye, si m pale de pwojè pwogram nan, m te la pale bò legliz. Ki legliz sa? Ki legliz sa, sista? Ki pwogram sa? Sista, men nou la, nou nan yon mizè, nou pa legliz, nou pa priye pou Bondye pito. Sitou pou ou menm, manman w mouri, papa w mouri, epi w ap pale de pwogram. Pwogram nan p ap regle anyen pou ou non, se al legliz priye. Ah, pwogram. Legliz sa? Ki legliz sa w ap pale m nan? Pwogram nan pi bon. Lè w fè pwogram nan w ap danse, ap fè ti poli, hey, bagay malè. M Ban m di w byen. Ban m di w byen. W ap pale m de bagay legliz. Ou te konvèti deja? Mwen menm. An, ou te gentan konvèti deja? Paske la ti tèt rad mwen sa yo la kounya m pa mete. Oh, ou konn kite plis ri lè lakay. Men fi, ou byen tou. Ou se nan konn legliz. M konn ki legliz ou ye. Bon, m ka bouke mete rad sa yo sou mwen menm, m ka bouke pale w de legliz. Enben, si w moun legliz, ou pa ka mete ti tèt bagay sa yo. Ki legliz? Ou konn legliz la wi, ki legliz? Imajine. Ki legliz? Tout tan la, l ap nan pwogram anba. Bon, m te wè l. Avè m te wè l, avè m te wè l. Lè l ap danse, li rete ap pandje. M te wè l. Sa vle di nou menm nou pito pale de pwogram, nou pa bezwen tande pale de legliz. Si w vle rete nan baz la, ou wè koze legliz sa, efase l. Apa. Si w vle rete bò kote m, met l apa. Lè fini tou, jan m wè m mete ti kò mòlòlò sa, lòt semèn e pa konsa w al mete w nan pwogram nan. Lè w wè nèg yo ap ka lajan, yo vin mete w kò timid. Pwogram nan mwen menm m pa ladan l paske mwen menm m pa la, papa m pa la, papa m andeyò, li kite m nan kay pou kò m, Sou fyèl m ap pase. Lè fini wè, mwen pa t ka rete pale ansanm avè l. Paske si mwen si pa nan pwogram nan, li pa bezwen konnen li l ap vin bò kote m. Ban m di w byen, m ap nan lakay la, m gon ri men m pa ka ri. Jou di konsa, oh, timoun legliz ou ye, sesi sela, anben moun legliz. Ah, anben ou pa bezwen konnen, ou pa fè okenn bon pitit. Wi. Ou pa fè okenn bon. Anben m ale wi. Ale, mwen menm nan pwogram nan m pa ladan l. Reflechi sa m di w la. W a rele m pou di m si w a prale. Epi tou, la menm ki dyaspora nan pwogram sa, ou mete w sexy epi ou mete w djanm. Pou ka pran lajan nan men w. Bye. Pa gen pwoblèm cheri. Ou mèt ale. Ap vin pale afè pwogram. Pwogram pa regle anyen. Se sa cheri. Pwogram pa regle anyen. Se nan pwogram nan pou jwenn kòb. Men si yo gen anpil ti lajan nan men yo deyò ma chérie. Mwen, papa m okipe m wi. M ka lage kò m deyò a paske m vle papa m okipe m wi. Papa okipe w depi lòt jou l pati al andeyò a. Sa kote l? Li kite kòb nan men m. M fè shopping pou m manje. Ebyen degaje w pitit degaje w mwen nan pwogram nan m prale tèt kale. Nan pwogram. Ah cheri, pitit, ban m di w ti pawòl pitit. Papa li pral nan pwogram. Fò redi w la. Prale. Ah cheri, pa fè sa pitit, pa fè sa. Sa papa prale a? Èske ok si papa m gentan vini? Nou pap kite papa w konnen. Si l gentan vini, li pap janm kite m ale non. Ou konn kòman n ap jere sa? Lè papa w vini, kounye a w mete yon bèl ti wòb sou ou di w al legliz. Kounye a la epi tou, mete tout ti bagay la nan valiz la, epi n ale. Mwen m pa ladan. Ou pa ladan? Timoun legliz mwen ye, papa m pa ladan. Oh, degaje w. Ou la konnen, lè m soti deyò, e gon zye k ap veye sou mwen wi, papa m ka pa la, gen yon moun k ap veye m wi. E vre? Wi. Men w a degaje w. Mwen menm al nan pwogram ou, mwen menm m pral legliz. Tèt kale. Mwen menm m prale, papa m pa di m pou m rete, m pale afè pwogram ou, m pa prale nan pwogram. Anben pitit, m pa p rete non. M prale. Pa gen pwoblèm.